Se sèl nou menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki panse ke n ap byen pase. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki kote ke w pral gade videyo sa. Jounen jodi a, bagay k ap pase ann Ayiti ta dwe revòlte tout moun, kit ou t ap viv anndan peyi a e kit ou t ap viv aletranje, paske bagay yo tris anpil, bagay yo grav anpil. Se nou menm Ayisyen ki pa rekonèt enpòtans nou, ki pa rekonèt kisa nou reprezante nan listwa de limanite. Men gen anpil pèp sou latè, gen anpil peyi sou latè, yo rekonèt sa. Se youn nan rezon jounen jodi a, gen anpil inivèsite atravè lemond k ap fè rechèch ki gen rapò avèk rasism, kòmanse pa enterese pou yo konnen yon ti mòso nan listwa ayisyèn. Pa egzanp, isit o Brezil, anpil inivèsite k ap fè rechèch sou rasism, yo enterese pa konnen yon ti mòso nan listwa ayisyèn nan, paske yo fini pa remake listwa ayisyèn nan, otreman di, revolisyon ayisyèn nan, se youn nan revolisyon ki plis enklizif ke limanite te toujou konnen nan listwa l. Men lakay nou ann Ayiti, nou prèske pa bay sa valè, nou prèske pa bay sa enpòtans, nou prèske pa konprann, donk, kisa sa reprezante nan listwa limanite. Men lòt nasyon yo, yo konprann sa e yo bay sa anpil enpòtans. Jounen jodi a, nou t ap gade pa egzanp, nan vil tankou alakanpay, se tris, se grav. Donk nou prèske pa ka konprann pou n di, èske peyi sa a, li gon espwa pou li? Pa egzanp, si n ap gade nan vil yo, jounen jodi a nou wè ke yo chaje avèk fatra. Vil yo chaje avèk moun, yo chaje avèk fatra, e an menm tan tou, kochon avèk kabrit ap mache sou moun nan sant vil, konsa tou nan zòn periferik vil yo. Donk, se yon bagay ki tris. Lajounen kou lannwit, donk nou pa ka idantifye ni kochon, ni kabrit, ni fatra, ni moun. W ap gade pa egzanp, donk gen yon pakèt moun k ap fè manje, k ap vann espageti, k ap vann pate pa egzanp, pandan y ap vann jan de bagay sa yo, ki pral antre nan vant moun, ebyen se menm moman an lè w gade, w wè gen yon pil fatra, ebyen gen plizyè kochon, ebyen sou pil fatra sa ap manje, e nan zòn kote ke l ap vann jan de bagay sa yo, donk wout yo pa bon, donk sètadi a chak moman gen yon ti van, ebyen se konsa lè w gade w wè pousyè ap vin tonbe nan bagay sa ke l ap prepare a, e an menm tan tou w ap wè gen moun k ap vin manje l. Donk se yon bagay ki tris. Lè etranje a pa egzanp wè yon imaj konsa, e sepandan lakay li se pa konsa sa fèt, li konprann ki enpòtans sante moun genyen, epi lè l gade l wè se konsa ke nou pran l. Donk si li gen yon ti moso respè pou nou, se paske se istwa nou ki ban nou respè sa a. E an menm tan tou, se paske gen yon pakèt Ayisyen anndan peyi a malgre tou, ki toujou gen kolòn vètebral e ki kenbe kolòn vètebral yo. Donk, anpil Ayisyen tou ki nan lòt peyi, aletranje, k ap fè efò, ebyen yo konprann ke nòmalman, donk tout Ayisyen yo menm yo pa menm. Lè w ap gade pa egzanp nan zòn milye riral yo, se zòn kote ke popilasyon an yo plis meprize. Jounen jodi a yo tèlman meprize, men bandi ap mete yo deyò, se bandi k ap fè lalwa, se bandi k ap fè tout bagay. Donk, sètadi bagay yo vrèman tris. E n ap gade nan kontèks politik ke peyi a twouve l jounen jodi a, nan ane 2021 sa a. Nou gade pa egzanp, opozisyon ap fè manifestasyon, gouvèneman ap fè divèsyon, e an menm tan tou lè w gade, gen gwoup gang ki nan manifestasyon opozisyon, konsa tou gen gwoup gang k ap fè divèsyon, donk pou gouvèneman. N ap fini pa di ke jounen jodi a, èske gen yon espwa pou Ayiti? Èske 2021 sa a se yon 2021 k ap pote yon espwa, oubyen èske se yon 2021 k ap pote, donk, yon moman ki pi difisil toujou nan listwa ke Ayiti jounen jodi a ap travèse? Bagay sa yo sipoze entèpele konsyans tout moun pou n di non, se nou menm sèlman ki reprezante tankou yon lanfè nan Karayib la. Paske yon pakèt peyi nan Karayib la, y ap fè efò pou ke yo menm yo kapab avanse vè sa ke n ta kapab rele vè lè de devlopman. Y ap fè efò pou yo devlope nan ekonomi, y ap fè efò pou yo devlope nan tourism, y ap fè efò pou yo devlope nan ledikasyon, y ap fè efò tou pou yo reprezante nan domèn sante. Donk se youn nan rezon ki pèmèt ke li gen yon pakèt chan detid, yo bay yon pakèt enpòtans anndan peyi a. Donk e se youn nan rezon tou ki pèmèt ke nan jan de peyi nan Karayib sa yo, donk nenpòt moun pa kapab vin dirije, paske pou vin dirije, donk fòk ou se yon lidè dabò ki gen konpetans, fòk ou se yon lidè ki gen vizyon, e an menm tan tou, fòk ou gen yon pwojè, fòk ou gen yon pwojè ki akse swa sou anviwònman, sou tourism, sou ekonomi, sou edikasyon, sou lasante. Donk, pou yo kapab wè nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, nan 30 oubyen nan 50 an, enben, ki kote peyi sa a li menm li ye e ki kote ke l prale. Men ann Ayiti, bagay yo pa konsa. Se divèsyon k ap fèt. Donk, tout moun se lidè ann Ayiti, tout moun se chèf ann Ayiti, tout moun gen yon konsèy ke y ap bay. Donk, yon moun ou pa doktè, ou prè pou bay konsèy nan doktè. Nan domèn lasante, pa egzanp. Donk, yon moun, pa egzanp, ou pa achitèk, ou pa enjenyè, ou prè pou bay konsèy, donk, nan tout sa ki gen rapò avèk kesyon achitekti, avèk kesyon, donk, enjenyeri. Donk, bagay yo vrèman grav anndan peyi a. E lè n ap gade, pa egzanp, donk, nan seksyon kominal yo, nan komin yo, nou wè ki tip de kazèk avèk azèk ke nou genyen. Nou wè ki tip de majistra ke nou genyen. Majistra avèk azèk, kazèk san vizyon, san konpetans, ki pa gen anyen a wè ak kesyon devlopman, ki pa gen anyen ak wè ak devlopman kominal, se yo k ap dirije, se yo menm k ap mennen, k ap administre komin yo. Donk, jounen jodi a, n ap gade tou, nan paleman an, depite avèk senatè ki pral reprezante nou, anpil ladan yo pa gen okenn konpetans. Se bandi ki ba yo pouvwa, ki pèmèt yo rive kote yo rive a, e sa vin pèmèt ke lè yo rive nan paleman an, donk nonb de tan ke y ap fè a, y ale yo pa gon pwojè de lwa, donk ki akse, donk sou anyen ki gen a wè avèk devlopman anndan peyi a. Donk yo pran tout desizyon, e jeneralman desizyon ke yo pran yo, pou nasyon an, se desizyon ki pèmèt ke nasyon an li menm, li plis tonbe nan katchouboumbe, li plis tonbe nan soudevlopman. Jounen jodi a, m panse ke nou menm ki jèn, nou menm donk k al lekòl, konsa tou nou menm ki gentan fini nan kesyon lekòl, donk li mande ke pou nou fè apèl a la rezon, donk apèl a la rezon san diskriminasyon, san nou pa enkli pèsòn, pou nou konprann ke peyi a pa kapab kontinye konsa. Vi politik anndan peyi a pa kapab kontinye konsa, paske politik la, li lè li tan, se twòp moun enkonpetan k ap dirije l ki pèmèt ke peyi a li menm li tonbe nan sitiyasyon ke li ye jounen jodi a. Donk nan syèk ke n ap viv jounen jodi a, bagay yo pa kapab kontinye konsa ann Ayiti. Donk fòk nou kòmanse di non e avèk yon seri de lidè san vizyon. Donk fòk nou kòmanse nòmalman antre nou nan batay la e pou n di men ki tip de lidè ke nou chwazi ki pral reprezante nou omwen nan 5 an, nan 10 an, n a gon espwa pou peyi a. Yon espwa pou vil yo ki pou pèmèt ke jounen jodi a yo pa boure avèk yon kwasans demografik e ki pou pèmèt ke jounen jodi a moun yo pa konstwi nenpòt kòman, yo pa konstwi bò ravin, ki pou pèmèt ke omwen tout konstriksyon k ap fèt nan vil yo, yo gon akonpanyeman teknik e ki pou pèmèt tou, pa egzanp, nan meri yo, pou gon seri de kad, donk de moun ki kalifye nan domèn anviwònman, nan domèn ibanis, nan domèn amenajman di teritwa, de moun ki kalifye nan domèn kolektivite teritoryal, donk yon moun ki kalifye tou nan kesyon jesyon minisipal, ki pou, se son de kad, nòmalman ki pou entegre meri yo, ki pou pèmèt ke nòmalman nan komin yo kapab gen de devlopman, e devlopman ki dirab. Pou nou gade tou pa egzanp, azèk yo, ki tip de moun ki pou vin ka azèk, donk nan seksyon kominal yo. Paske si nou pa kòmanse fè sa jounen jodi a, donk zòn kanpay yo, tankou zòn lavil yo, ebyen bagay yo yo menm, y ap vrèman tris, y ap vrèman grav. Donk, y ap vin pi grav toujou chak jou, y ap vin pi konplike anndan peyi a chak jou. Donk, ann Ayiti, depi w pale, donk, depi l pa nan enterè moun nan, li prè pou l touye w. Nou pa gen yon kilti ann Ayiti de divèjans, pou nou aksepte, pa egzanp, donk, ideyoloji pa m nan, li pa oblije menm jan avèk ideyoloji pa w la. Men sa pa vle di, pa egzanp, pou nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou avanse. Sa pa vle di, pa egzanp, donk si m diskite sou yon bagay, ou diskite sou yon bagay, menm si nou pa antann nou sou ideyoloji pa m nan oubyen sou ideyoloji pa w la, sa pa vle di nou se ènmi pou sa. Donk, espri de solidarite a, nou prèske pa genyen l ann Ayiti. Kiltive divèjans, donk aksepte opinyon, tolerans, bagay sa yo nou pa vle kiltive yo ann Ayiti. Sepandan, pa gen okenn sosyete ki kapab avanse san nou pa gen yon espri de tolerans, san ke nou pa derespekte yon moun pandanstan ke n ap aksepte l, donk avèk ideyoloji pa l la, pandan ke n ap aksepte l avèk konpòteman pa l la, men se yon konpòteman ki pa sipoze nwi, donk, lòt moun nan. Donk, se vre, ou gen yon konpòteman, Donk, nou toleran avèk konpòteman, men fòk konpòteman ke w genyen an, se pa yon konpòteman k ap detwi lasosyete, se pa yon konpòteman k ap detwi anviwònman kote w ap evolye a. Donk, se pa yon konpòteman k ap pèmèt ke peyi a li menm, li tonbe nan soudevlopman. Donk, nou prèske pa kiltive jan de bagay sa yo. Nan inivèsite yo, tankou nan lekòl klasik yo, sou plas piblik yo, tankou nan zòn alakanpay yo, donk, nou pa vle kiltive sa ki rele tolerans. Nenpòt sa ke w di Ayisyen an, depi l pa dakò avè w, li toujou prè pou l joure w, pou l di w yon betiz. Men san savwa ke li pa eseye konprann pou l ta fè yon deba avè w, pou l eseye konprann ke, donk, pou l konprann pozisyon pa w, ou menm pou w kapab konprann pozisyon pa l. Jounen jodi a, nou pa kapab kontinye ap viv tankou jan n ap viv la la a. Nou pa kapab jounen jodi a, moun ki gen konesans anndan peyi a, ap plenyen nan pye yon majistra san okenn konpetans, donk pou l ap mande l, monchè majistra fò w fè tèl bagay pou mwen, azèk fè tèl bagay pou mwen, depite fè tèl bagay pou mwen, senatè fè tèl bagay pou mwen, sepandan moun k w ap mande pou fè jan de bagay sa yo, donk ou te pase plis tan lekòl pase yo e yo pa gen okenn konpetans. M panse ke jounen jodi a fòk nou wè bagay la yon lòt jan, paske yon pakèt sosyete jounen jodi a, donk moun ki arive chèf ladan yo, donk omwen se moun ki gen yon minimòm de savwa, se moun ki gen yon minimòm de klèvwayans, se moun ki gen yon minimòm de tolerans, se moun ki konprann donk kisa omwen devlopman an ye e kisa ke yo fè pou ke devlopman an li menm li kapab tounen yon reyalite lakay yo. Donk men lakay nou se pa konsa. Donk se pa konsa ke bagay yo fèt lakay nou. Ki pèmèt ke jounen jodi a, chak jou pi plis grangou, lamizè ap taye banda an Ayiti. Grangou ak lamizè ap taye banda an Ayiti. Donk jèn nan pa gen espwa ditou, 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 ditou. Jounen jodi a, si n pa leve kanpe, si n pa leve kanpe pou nou di non avèk sa k ap fèt la, ebyen m panse ke gon yon lè bagay la li menm l ap vini pi grav toujou, l ap vin pi tris toujou. Donk, li lè, li tan pou nou leve kanpe nan eleksyon ki pral fèt yo la. M pa konn nan ki ane ke l ap ye, si se 2021, 2022, 2023, 2024, fò n kòmanse pa reflechi pou n di, fòk nou patisipe nan vi politik anndan peyi a, men mwayennan ke jounen jodi a, nou p ap patisipe senpleman tankou elektè, men n ap patisipe tankou ansanm de moun ki pral dirije. Paske jounen jodi a, fòk kòmanse gen de moun, jounen jodi a, ki entegre meri yo, ki entegre, donk, seksyon kominal yo, ki entegre egalman paleman an. Donk, se son de moun ki etidye syans politik, de moun ki etidye sosyoloji, de moun ki etidye, donk, amenajman di teritwa, de moun ki etidye ibanis, achitekti, enjenyeri, de moun ki etidye syans de ledikasyon, de moun ki etidye, donk, medsin, donk, de moun ki etidye tout kategori de syans, anviwònman, eksetera, idwoloji, eksetera. Donk, se moun sa yo ki pral reprezante nou. Paske se yo menm ki mye plase, donk, pou kapab bay ekspètiz yo, pou yo bay konpetans yo, pou yo bay konesans yo, e nan domèn sa yo, e domèn sa yo ap ka pèmèt ke, donk, peyi a li menm li devlope, donk, mwayennan ke yo ta rive, donk, enplemante. M panse ke, an nou fè bagay yo yon lòt jan an Ayiti. An nou wè bagay yo yon lòt jan an Ayiti. An nou pran egzanp sou yon pakèt peyi nan Karayib la. An nou pran egzanp sou yon pakèt peyi nan Amerik Latin nan. Konsa tou, an nou pran egzanp sou yon pakèt peyi nan Amerik di Nò e an Ewòp. E konsa tou, an nou pran egzanp sou yon pakèt peyi an Afrik. Paske jounen jodi a, gen yon pakèt peyi an Afrik ki te peyi pòv, yo kòmanse ap leve sou, y ap rele sou kò yo, e y ap avanse. Donk, y ap avanse vè le devlopman. Y ap kite soudevlopman, y ap avanse vè devlopman. Men se yon efò ke yo fè. Yo wè ke yo pa ka kontinye viv konsa. Yon nasyon pa kapab kontinye evolye konsa. Yon nasyon pa kapab kontinye demere, donk, nan yon sitiyasyon parèy. E yo leve kò yo, ebyen, nòmalman, gen yon pakèt moun k al etidye deyò, e yo tounen lakay yo, yo vin bay ekspètiz yo, pèmèt ke peyi yo menm, yo kapab avanse. E konsa tou, sa ki deja anndan peyi a, ebyen, ki gen konesans, kontinye, yo menm y ap evolye. Nan kèlkeswa domèn ke w ta kapab ye ann Ayiti, ou ka itil peyi a, rann domèn ke w ye a, li pèfòman, rann domèn ke w ye a, gen inovasyon ki fèt ladan l, rann domèn ke w ye a, gen avansman ki fèt ladan l. Paske se sa, wi, k ap fèt nan lòt peyi yo. Jounen jodi a, pa egzanp, lè w pran de peyi, lè w pran peyi tankou Brezil, kèlkeswa sa yon moun genyen kòm konpetans, li valorize l, li mete l an valè, e l ap chèche inovasyon ladan l, e atravè li menm, li benefisye yon ti ekonomi pou l pran swen tèt li, pran swen fanmi l. Nou ka fè l konsa ann Ayiti. Nenpòt konesans ke nou gen nan yon bagay ann Ayiti, nou itilize pou nou fè mechanste avèk pwòp frè, avèk pwòp sè parèy nou. Sa pa kapab kontinye konsa. Sa pa kapab kontinye tankou jan l ye jounen jodi a. Donk nou pa kapab fè yon peyi nan yon sitiyasyon parèy. Fòk nou leve kanpe pou nou di non. Fòk nou leve kanpe pou nou di non avèk jan de bagay sa yo, men pou nou di wi avèk solidarite, nan yon lespri de tolerans, enben se konsa nòmalman nou kapab avanse. Donk si nou pa wè bagay la konsa, si w wè m tankou ènmi, mwen m wè w tankou ènmi, nou pa ka avanse, nou pa ka avanse. W ap gade pa egzanp, lekòl yo divize, legliz divize, bon legliz menm se pa pale, paske donk yon pakèt kretyen ki panse ke yo deja rive jwenn Bondye anwo nan syèl la, kesyon anviwònman pa enterese yo, patisipe nan vi politik, donk anndan peyi a pa enterese yo, yo pa gen pwoblèm pou yo achte ti kòdèt diri byen chè, menm si li sòti Sendomeng, menm si li sòti nan yon lòt peyi, pandanstan ki ap imilye, donk pwodiksyon k ap fèt lakay yo. Donk nou totalman depandan de tout bagay k ap fèt nan lòt peyi. Totalman depandan. Pa egzanp, si w ap gade nan pakèt televizyon alechèl entènasyonal, se rarman difisil pou wè ke y ap pase yon bagay ki bon de Ayiti. Donk nenpòt lè yo ta panse yo pase yon imaj de Ayiti, donk ki imaj ke yo pase? Se lè gen siklòn, lè gen katastwòf, lè gen manifestasyon. Men yon bagay ki pozitif de Ayiti, donk li trè difisil pou yo pase yon bagay konsa. Donk sepandan lakay nou, nan tout televizyon, nan tout radyo, ebyen se bagay etranje, nou pa valorize donk pwodui lokal nou yo. Donk bagay sa tris anpil, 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 anpil. E pa gen okenn sosyete ki kapab avanse tout otan ke li pa pran konsyans ansanm de valè, ansanm de potansyalite ke li genyen, fòk li mete yo an valè, fòk li admire yo, fòk li inove yo. Donk, si l pa konprann jan de bagay sa yo, sosyete a pa kab avanse. Donk, li lè ke n ap konsome yon seri de vye bagay anndan sosyete a, donk se vye bagay ke yo pote pou nou, pandanstan ke n ap inyore, donk, potansyalite ke nou genyen. Frè m avèk sè m ayisyen, ayisyèn ki anndan peyi a, ann Ayiti, k ap viv tou aletranje. Donk, jounen jodi a, an nou bay patisipasyon pa nou nan espri de pozitivite pou ke Ayiti li menm, li kapab sòti kote l ye a, e fyète sa a ke nou genyen an, donk pou l kapab toujou rete kòm yon fyète, kote ke lè etranje a wè nou, pou l di wi, li gon avansman ki fèt. Ayiti te nan yon peryòd kote ke bagay yo pa t bon, men jounen jodi a, men Ayiti ap dekole, dekole sou le plan teknolojik, inovasyon, anviwònemantal, edikasyon, sante, amenajman di tèritwa, ibanis, jewografi, donk e tout lòt domèn yo ke nou konnen ke ki trè enpòtan, donk pou devlopman yon peyi, pou devlopman yon sosyete. Viv Ayiti, e nou konnen ke jounen jodi a, li gon yon lè Ayiti va reveye. Men pou Ayiti reveye, fòk depi kounye a, fòk nou kòmanse pa souke kò nou, pou nou di non avèk soudevlopman, wi avèk devlopman, paske devlopman an, li depann de chak grenn Ayisyen k ap viv aletranje ou anndan peyi a. Mèsi bokou.